Kimbo souple. Fouye tou moun sa yo pou mwen. Nan lespri pou nou onore zansèt nou yo, n ap tande sou tout latè kote y ap konbat kont kòripsyon. Jounen jodi a, nou menm ki se pitit lwa yo, n ap di kwa senbo, kwa lakwa, kwa dèyè kwa. Seremoni sa a jounen jodi a, se pou nou di zansèt nou yo, n ap mande yo kote kòb Petwo Karibe a. Jounen jodi a, kay lwa yo kangoule, kès lwa yo delande. Ayiti malad. Nannan Ginen yo, nannan mò yo, nannan lwa yo, nannan tout zespri zansèt nou yo, n ap mande, kote kòb Petwo Karibe a? Yon kòb ki te ka envesti nan moun, yon kòb ke yo te bay pou yon peyi devlope. Mezanmi, Ginen yo ap mande, kote 3,8 milya dola sa a pase? Kote l fè? Nan moman sa a, n ap mande Bawon Lakwa, Bawon Sanmdi, Simityè Lakwa, Mèt Kafou, Mèt Simityè, Brav Gedenibo Lakwa, Wawe Lakwa, Tipis Lakwa, nan non tout zansèt nou yo, nan non Boukman, Makandal, nan non Papa Janjak Desalin pou nou di l, nou vle kòb Petwo Karibe a. Yon kòb ke malfra yo gaspiye, gagote, nou menm vodouyizan. Anba chak grenn govi, govi yo ki te reprezante kès lwa yo, n ap di jounen jodi a, kès lwa yo vid. Lajan ke nou te kab fè devlopman pou peyi a, lajan ki te kab fè inivèsite, lajan ki te kab kreye lekòl, lajan ki te kab kreye kondisyon moun k ap viv nan malsite, lajan kote nou te kab gen lopital, lajan ki te kab kreye enfrastrikti nan peyi a. Jounen jodi a, malfektè, piyajè, vòlè, asasinen lajan sa a kote yon peyi kankou peyi Dayiti pa ka delivre. Jounen jodi a, nan non tout zansèt nou yo, n ap rele tout lwa yo, n ap rele tout mò yo, bò manman nou, bò papa nou, jenerasyon ras an ras, vin delivre nou anba dechèpiyè sa yo ki kenbe peyi a nan gòj, k ap toupizi ti pèp sa a jounen jodi a. Yon sèl bagay ke n ap di, kote lajan Petwo Karibe a?